Kòman nou ye? M salye chak grenn moun ki pral genyen chans pou yo gade ti grenn videyo sa. E premyèman, m ap salye chak grenn moun ki te abòne avè m, ki te like e pataje ti videyo m te gentan genyen deja yo. Mwen di mèsi pou travay la e m ap kontinye travay pou ou. Pa bliye non pa m se Alfred Altidore. Jan nou konnen l deja. E jan ou konn rele m deja ti bèt 200 an, but se konsa l ye. Jodi a m pote yon ti videyo pou ou ki trè senp, san konplike. Ladan l nou pral pale sou plizyè, sou yon sèl tèm, men k ap gen anpil lòt ti detay anndan l. Depi nou wè sa, ou menm ki Ayiti, sa se lajan. Nenpòt peyi w ap viv lan, w ap gentan wè sa, se la, se lajan. Sa ka rive w pa konn non l, enben se pèso. Ya, li se pèso. E, m ap kontan mwen. Men sa, men sa. M pa gen zanmi, m pa gen manman, m pa gen papa la, m dan di. M pa gen matant, m pa gen tonton, m pa gen pèsonn, m pa bezwen pèsonn ki pou jwe avè m. M pa bezwen jan, m pa bezwen jak. Ay konsa w panse zanmi m? M panse tèm videyo a se pa konpare moun avèk lajan. Non. Non, non, non. Lajan rete lajan. Moun rete moun. Pou fè lajan, w ap bezwen moun. Ok? Lè ou fin gen lajan, w ap bezwen moun pou egzekite lajan. Oh, m bezwen gen lajan pou m fè yon kay. M pa bezwen moun lè m fin gen lajan. Ok. Lè w fin gen lajan, ou ka fè kay la avèk lajan pou kont li? Ou p ap bezwen moun? Non, zanmi. M fè ti videyo sa se pou ou menm menm. Ki konprann ke lè w gen yon 10 goud nan men w, 20 goud nan men w, ou konprann ke ou pa bezwen moun ki pou zanmi w, frè w, sè w, ou pa bezwen moun sa yo. Zanmi m, etire sa nan tèt ou silvouplè. Rann mwen yon sèvis k ap itil ou pou demen si Dye vle retire l nan tèt ou. Bon, m ka konprann. Ou te gen yon sè w, ou te gen yon frè w, ou te gen yon zanmi ki te fè w mal. Se vre l fè w mal, men pa di w pa bezwen l. Sa ka rive, ou pa ta renmen atache jan w te atache avè l la, men toujou montre l ke li gen menm san avè w. Jodi a nan nivo w ye a pou w fè sa w gen nan men w lan, demen Bondye ka panse avè l. Paske se yon gras Bondye fè w. Li retire w nan eta w ye a, ou vin nan nivo w ye jounen jodi a la. W ap manyen degouden. Men pa met nan may ou ke ti zanmi w te genyen an, ti sè w te genyen an, ti frè w te genyen an, l ap ret kote l ye a. Bondye ka panse avè l pi wo toujou ke kote w ye a. Sèt, n ap pale de tèm lajan, pa vre? Bon, si m ta di m gen lajan, m pa bezwen moun. Pran yon egzanp, si m ap dòmi nan yon kay pou kont mwen. Si m gen yon pa byen. M gen lajan, wi. Men si m gen yon pa byen, èske lajan ka mennen m al lopital? Èske lajan ka leve pran yon ti dlo pou mwen? Non, li pa bezwen. M ap bezwen peye yon moun pou moun nan rann mwen yon sèvis. Se sa k fè m ap di n, timoun, lajan se vanite. Ok? Se vanite. Pa ba l twòp enpòtans. Toutfwa, ou bay lajan twòp enpòtans nan vi w, se konsa l ap fè w fè sa yo rele tenten an. Eskize m pou lekspresyon. Ebyen, se te zanmi w Alfred ki te vin pote ti bout videyo sa pou ou. Pou m te montre w ke lajan sa w ap gade a, li pa anyen. Si w te gen pwoblèm avèk zanmi w, pou te fè l konprann ke ti sa ou gen nan men w lan, li vin fè w wè moun sa pa ka zanmi w ankò, tanpri zanmi m, repanti. Rele moun nan, di pou l eskize w, paske ou te panse otreman. Wi, ou te panse otreman. E, zanmi m, mwen di w mèsi ankò dèske ou te gentan abòne avè m. Ou te pataje ti videyo yo malgre yo pa long. Men kanmenm m toujou byen panse, m poze san m pou m pote yon ti bagay pou ou. Kanmenm, pou pataje l, w ap jwenn yon bagay kanmenm. Pa bliye m di w, pa konpare moun ak lajan. Lajan gen plas pa l, moun gen plas pa l. Se te zanmi w Alfred. Silvouplè, pataje ti videyo a. Si w potko abòne, tanpri fè sa pou mwen. epi peze ti notifikasyon an, nenpòt ti bagay mwen lage epi w ap wè l. M panse avèk se konsa w ap ka ankouraje m pou m fè plis toujou, pou m pote plis pou w toujou. Mwen renmen w. Ke Bondye pwoteje w. Si w ap travay, se byen. Si w se moun yo kanpe nan travay, m espere ke Bondye ap fè w jwenn yon travay ki pi gwo toujou, pa panse otreman. Ke Bondye renmen w. Mèsi anpil.